Madam, mesye, bonjou, bonswa. Se edisyon Chita Tande Nouvèl sa ki antre lakay ou. Mwen se Mèt Enfo, kèlkeswa kote ou branche, nou di ou byenvini sou kanal enfòmasyon san fòs kote a. Nou toujou kontan, zanmi telespektatè, zanmi entènot, pou nou prezante ou edisyon enfòmasyon pa w la. Dram nan Akayè, jounen mèkredi a, donk yon gwo aksidan sikilasyon lakòz 21 moun mouri sou plas avèk 30 lòt blese, pami yo genyen, enben, plizyè nan yo ki blese gravman grav. 6 relijye katolik yo toujou nan men gang 400 Mawozo a ki yo menm te fin kidnape yo nan dat 11 avril pase a nan zòn Kwadèboukè nan moman yo ta prale nan yon seremoni pou enstale, ebyen, Pè Arnel Joseph kòm kire pawas Galèt Chanbon. UNDH, ki se Inivèsite Notre Dame d'Haïti, te fè yon seremoni omaj jounen jedi a nan memwa jèn etidyant Marline Flora Nerestan, etidyant an dezyèm ane syans enfimyè, bandi te, ebyen, kidnape, daprè tout enfòmasyon yo, e yo te jwenn kadav li byen bonè lendi maten nan yon raje nan zòn Taba. Youri Valery Léonard Derival se non, ebyen, jèn etidyan katriyèm ane an sikoloji, ebyen, bandi te kidnape nan zòn Bwavèna, daprè tout enfòmasyon yo, ebyen, misye jwenn liberasyon l san ranson jedi aprèmidi nan Pòtoprens. Nan Tigwav, nan zòn Bwavèna avèk nan Riyèl Vag nan Pòtoprens, ebyen, popilasyon nan zòn sa yo te sou bwenzeng yo jounen jedi a, kote te leve kanpe, ebyen, pou mande liberasyon plizyè sitwayen, ebyen, bandi kidnape nan zòn sa yo. DIRPOD, se Direksyon Politik Opozisyon Demokratik la, fè konnen li pa nan dyalòg ni nan koabitasyon avèk yon pouvwa, dizon, manda l fini depi 7 fevriye 2021 e ki ap sitire bandi avèk gang ame. Zanmi telespektatè, zanmi entènot, nou toujou kontan rejwenn ou pou nou prezante w edisyon enfòmasyon sa a nou prepare pou ou. Jan nou anonse w li, 21 moun mouri sou plas avèk anviwon 30 lòt blese, pami yo genyen ki blese gravman grav. Donk se bilan yon grav aksidan sikilasyon ki fèt jounen mèkredi aprèmidi nan zòn Williamson Akayè, lè yon otobis ki asire transpò ant Sendomeng avèk Ayiti t al, ebyen, frape bab pou bab avèk yon ti bis ki li menm asire trajè Ponsonde Pòtoprens. Donk se yon ensekirite ki ap manifeste sou tout fòm nan peyi Dayiti, kidnaping ap vale tèren, bandi ame ap kontinye tire moun, touye moun toupatou. Donk ensekirite woutyè kote, ebyen, chofè gwo pwa lou yo yo menm ap kontinye fè lalwa sou wout nou yo, donk ap pwovoke aksidan. Donk se yon gwo dram, donk kote 30 moun mouri, dizon, kote genyen 21 moun ki mouri yon sèl kou nan yon aksidan sikilasyon, avèk plis pase 30 blese. Donk, Leta ayisyen pa di anyen sou kesyon sa a, kòmkwa lavi moun pa vle di anyen pou yo. 6 relijye yo toujou nan men bandi ame gang 400 Mawozo yo. Donk, 20 jou aprè yo te fin kidnape yo nan zòn Kwadèboukè, nan moman yo ta prale nan yon seremoni enstalasyon Pè Arnel Joseph kòm kire pawas Galèt Chanbon. Donk, aprè yo te fin lage 4 nan yo pa kont gout, donk yo toujou genyen, ebyen, 6 nan relijye yo nan men yo, pami yo, dizon 2 relijye fransè, yon chèsè avèk Pè Michel Briand. Donk, genyen tou nan Tigwav, dezyèm plenn, se te gwo tansyon jounen jedi a, kote yo te bloke wout nan zòn sa ankò, men pou yo te kapab reklame liberasyon, ebyen, sitwayen Wilken 17, ki li menm, ki se kazèk, dizon, kowòdonatè kazèk dezyèm plenn nan Tigwav, bandi te kidnape nan yon studio de beauté nan Pòtoprens, nan komin Dèlma, 25 avril pase a. Donk, yon sitiyasyon pèsonn pa konnen ki kote l ap rive, piske. Ebyen, sitwayen yo di tanke yo pa lage sitwayen sa a, ebyen, y ap kontinye bloke wout sid la ki bay aksè avèk 4 gwo depatman nan Gran Sid avèk yon gwo pati nan depatman Lwès. UNDH, Université Notre Dame d'Haïti, te òganize jounen jedi a, ebyen, yon seremoni omaj pou te rann omaj avèk nan memwa etidyant dezyèm ane an syans enfimyè, etidyant Marline Flora Nerestan, etidyant an dezyèm ane syans enfimyè, bandi ame kidnape vandredi pase, ebyen yo te jwenn kadav li byen bonè lendi maten nan yon raje avèk anpil tras nan kou l, avèk tras brile sou li. Donk, kòm kwa yo ta, ebyen, se asfiksye, yo ta asfiksye jèn etidyant an syans enfimyè la. Lòt enfòmasyon, dosye plizyè prizonye politik k ap manje prizon nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, nan plizyè prizon nan zòn Pòtoprens lan avèk nan pwovens depi plis pase yon lane, donk san rezon. Donk dosye sa yo, prizonye sa yo, donk yo an mezi, yo an eta pou yo ta jwenn, pou yo ta jije yo, daprè youn nan avoka k ap defann prizonye politik yo, mèt Marc Antoine Maisonneuve. Deja genyen yon komisyon ki fòme nan kou dapèl Pòtoprens pou yo kapab pwononse yo sou, donk, sò prizonye politik sila yo. Donk, tribinal la kapab tande yo lendi k ap vini an la a oubyen lendi semèn pwochèn nan, daprè mèt Marc Antoine Maisonneuve. Mèt André Michel, sou bò pa l, di, ebyen, lè a rive pou prizonye politik yo soti nan prizon aprè 17 mwa yo fèmen nan prizon san rezon. Nou envite w koute youn aprè lòt Mèt Marc Antoine Maisonneuve avèk Mèt André Michel. Dosye Paul Joanel, Pierre Paul Joanel, Pierre Kilix Emenus, e Anel Belizaire et autres, nou ka di ke jounen jodi a la, dosye sa yo, yo an eta pou yo jwenn jijman. La présidente de la Cour a déjà procédé à la désignation d'une commission de la Cour devant se prononcer sur le sort de ces prisonniers politiques. Si se pa lendi demen an ke dosye a ap tande o nivo de kou la, se lòt lendi. Men, konprann byen, se yon lendi kanmenm, rapid vit, ke dosye sa pral tande o nivo de la cour d'appel de Port-au-Prince. Jan anpil nan nou konnen l lan, pa t veritableman gen chaj. Ces prisonniers politiques ont été arrêtés de façon arbitraire et illégale. On n'était pas en situation de flagrance. Pa genyen pwosè vèbal de flagrans, pa genyen prèv, zam yo, yo repwoche mesye yo pa t pou nèg yo. Dayè konprann byen, se lè yo fin fèmen yo anndan prizon e ke par la suite y al dèyè zam, yo di zam sa yo se pou mesye sa yo. Donk, w ap dakò avè m ke ces prisonniers politiques sont bel et bien innocents. E ke menm jan avèk privasyon libète w te raple w prizonye politik Peti Bwa yo te viktim nan, lan lavèy 7 fevriye, kote Jovenel pa t dwe kontinye rèste lan Palè Nasyonal ankò e ke l te arete moun sa yo, se pou l te ka jistifye prezans li lan Palè Nasyonal. Se menm bagay la tou ki te fèt lan dosye Anel Belizaire, Pierre Killick, Paul Joanel et autres. Erezman, jij lan kou dapèl, lan kou dapèl la, jounen jodi a la, ils comprennent la nécessité de s'ériger effectivement en rempart de la question d'état de droit, en rempart de la question des acquis démocratiques, e ke yo di ke yo p ap soutenir pyès dezòd, pyès arestasyon abitrè ilegal ki fèt pa Jovenel Moïse. Sa fè plis pase 17 mwa yo nan prizon. Mwen kwè moman an rive pou yo kite prizon. Moman an rive pou yo antre lakay yo. Moman an rive pou y al jwenn fanmi yo. Moman an rive pou pèsekisyon politik y ap fè sou yo a sispann. E jan Mèt Maisonneuve sot di l deja, e gen anpil demach ki fèt, e pandan n ap pale la, dosye yo a an eta de resevwa jijman. Dosye an eta d'être plaidé à la cour d'appel de Port-au-Prince. M pale maten an avèk komisè di gouvènman an, li ba nou garanti ke disi aprè midi a, gon sitasyon ki prale nan prizon an, pou yo kapab konnen, pou APNA kapab mennen yo nan kou dapèl. Sètadi ke le dossier est déjà enrôlé, le dossier est déjà distribué par devant la composition du lundi, e gon sitasyon k ap prepare ki pral jwenn yo. Le dossier est en état de recevoir jugement e m kwè ke nous allons nous battre, dakò, pour obtenir leur libération, paske moman an rive pou sa. Yon lòt pa konsènan plizyè pati politik ki yo menm mande yon antant nan yon deklarasyon tèt ansanm yo pibliye, donk ki mande yon chita pale pou eben jwenn yon depa òdone Mesye Jovenel Moïse sou pouvwa a. Mèt André Michel, pòt pawòl direksyon politik opozisyon demokratik la fè konnen, donk opozisyon an toujou kenbe pozisyon prensip li ki se li pap chita negosye avèk yon prezidan asasen manda l fini depi 7 fevriye 2021. Donk, Mèt André Michel fè konnen si yon moun bezwen negosye, ebyen, Ayisyen kou etranje, li dwe al pale avèk Mèt Joseph Mécène Jean Louis, prezidan dezinye, ebyen, pou mennen tranzisyon an, daprè Mèt André Michel, ki di, ebyen, li pap aksepte pou pèsonn moun vin bay Mèt Joseph Mécène Jean Louis kout kouto oubyen kout ponya nan do nan dosye sila a. Nou envite w koute Mèt André Michel. Pozisyon prensip sektè demokratik e popilè a, nou pap negosye avèk okenn asasen. Jovenel patisipe menm jan avèk Babekyou, menm jan avèk Jenèf nan masakre popilasyon Lasalin. Jovenel Moïse patisipe nan masak Bèlè, nan masak Site Solèy. Sa vle di, ou pap jwenn sektè demokratik la sou yon tab de negosyasyon avèk Jovenel Moïse. Par rapport à ce pouvoir, notre position est claire, nous sommes dans le ni ni. Ni negosyasyon, ni koabitasyon avèk Jovenel Moïse. Nou pap ladan l. Ou pap janm jwenn sektè demokratik la nan yon koabitasyon avèk Jovenel. Ou pap janm jwenn sektè demokratik e popilè a nan yon negosyasyon avèk Jovenel Moïse. E m ap raple tout moun, atansyon! 7 fevriye 2021 dans la soirée, sosyete sivil la, ansanm avèk klas politik la, tout moun ki nan opozisyon, nou te mete ansanm e nou te chwazi Joseph Mécène Jean Louis, le juge le plus ancien à la Cour de cassation, pour diriger la transition. Nou pa kapab bliye sa. Paske m wè gen moun ki gen lè bliye sa. On ne peut pas faire ça. C'est un homme de 74 ans. Li gen matirite, li gen fanmi. Nou pran l, nou angaje l pou l vin prezidan pwovizwa tranzisyon an. Nou pa kapab gentan bliye nou te chwazi l. Nou p ap aksepte kout kouto nan do sa. Nou p ap aksepte yo ponyade Joseph Mécène Jean Louis. C'est une question de morale politique. Jodi a, si yon moun bezwen pale negosyasyon, al wè Mécène Jean Louis. C'est le président désigné par l'opposition et la société civile pour diriger la transition. Sou bò pa l, ansyen senatè Nip Nenel Cassy fè konnen li konprann doub langaj kominote entènasyonal la sou zafè referandòm Jovenel Moïse ap prepare pou l bay pèp la kou, daprè sa l fè konnen. Nan sans sa, Nenel Cassy kwè donk se responsablite pèp ayisyen an ebyen pou l fè Jovenel Moïse fè bak sou pwojè referandòm l ap pale a. Nenel Cassy, ansyen ebyen palmantè a, li kritike Leta ayisyen ki pa di anyen sou vag kidnaping ki anvayi peyi Dayiti avèk tou asasina jèn etidyant Marline Flora Nerestan. Donk, li fè konnen kidnaping ki ap fèt yo, donk se pou yo kapab, ebyen, avanse sou pwojè referandòm nan. Nou envite w koute Nenel Cassy. Nou vle di kominote entènasyonal la, Core Group, Inyon Ewopeyèn, Depatman Deta, Nou konprann pozisyon yo sou kesyon referandòm nan. Menm lè yo ti jan flou, jan Depatman Deta te di pou Jovenel ke konstitisyon an flou sou manda Jovenel, pandan ke l konnen ke tout moun anndan peyi Dayiti te di manda Jovenel fini 7 fevriye 2021. Se menm jan an tou, nou konstate nan mesaj yo a, gen yon flou sou kesyon referandòm nan. Sa vle di kisa? Sa vle di se responsabilite pèp ayisyen pou batay kont referandòm nan. Paske Jovenel ap fè pèp ayisyen yon pwovokasyon. Malgre tout moun leve lavwa pou yo di se pa posib. Men Jovenel pa tande, menm blan ki patwon l e ki pale nan yon langaj ansanm avè l ke l poko vle konprann. E n ta swete ke patwon l yo pale klè avè l e pou misye evite peyi a tonbe pi fon nan kawo toujou. E se nan sans sa n ap di Core Group, anbasadè ki ann Ayiti yo, yo konn reyalite peyi a. Yo konnen gen yon pwoblèm densekirite anndan peyi a, gen kesyon kidnapin anndan peyi a, anlèvman, asasina. Pa egzanp, lanmò Malin, yon enfimyè, gade jan l mouri. E Leta pa di anyen. Pouvwa sa pa di anyen. Pa gen ankèt, pa gen anyen. Polisye ap tonbe chak jou. Pa gen solidarite, pa gen ankèt, pa gen anyen ki di sou mò sa yo. Moun ap kidnape chak jou, pa gen anyen ki fèt. E se nan sans sa tou n ap mande popilasyon an plis solidarite nan mitan yo. Lè yon kidnapin fèt nan yon zòn, se pa sèlman zòn nan k pou leve kanpe, se tout peyi a k pou leve kanpe. Rony Timothée ki li menm tou se manm direksyon politik opozisyon demokratik avèk popilè a, donk li kondane donk ensekirite avèk kidnaping k ap ogmante chak jou nan peyi Dayiti. Daprè Rony Timothée, se pouvwa an plas la ki kreye fenomèn kidnaping nan, donk pou l kapab fè referandòm, pou fè pèp la pè, pou yo kapab fè referandòm yo. Donk Rony Timothée mande pèp la pou l leve kanpe toupatou nan peyi a pou l rezoud pwoblèm kidnaping avèk ensekirite sa li di pouvwa li menm li kosyone e li pwograme. Rony Timothée. Kesyon moun ap pale lòt pawòl, nou menm nou pa ladan l, se nan depa imedya, se la sektè demokratik la enskri l. Nou konstate sè dènye tan fenomèn ensekirite a li konplètman ogmante. E dayè tout moun te wè l depi sou direktè Normil Rameau lapolis lan te mouri e kounye a ak Léon Charles lapolis la antere. Depi aprè operasyon 12 mas ki sot pase la, ki lakoz prè de 5 a 6 polisye pèdi lavi yo, tout moun wè absans polisye yo nan lari an e ki vin pèmèt fenomèn ensekirite a li ogmante. Yo te konn kidnape 2, 3, 4 moun pa jou, jodi a l pase a yon ventèn, prèske yon trantèn. Yè tout moun te konstate se prèske tout kapital la, tout depatman Lwès la ki te bloke pa rapò avèk moun y ap kidnape adwat agoch. Men nou vin la maten an pou n di pèp ayisyen, si chak fwa yo kidnape yon moun nan yon ti kwen, epi nou fè yon bagay nan yon ti kwen, epi aprè sa nou rete la, yo fèk kare ap kidnape nou. Men si nou tout leve yon bon maten, nou bare anwo, nou bare anba, nou bloke tout kote, m ba n garanti n ap jwenn remèd fenomèn ensekirite sa a, kidnapin sa a, Jovenel mete. E pouvwa a mete l inikman pou l kapab mete pawòl ensekirite nan bouch nou, pou l pwolonje avèk kesyon referandòm, pou yo avanse avèk kesyon eleksyon. Nou menm nou vin di yo, pèp ayisyen an, pi gwo remèd pou n kwape fenomèn ensekirite sa a, se lòk pou n lòk tout kote. Dayè tout moun wè pèsonn moun pa epanye. Tout sektè jwenn. Tout moun nèt mouye de fenomèn ensekirite sa ki gen la. E jodi an, m kapab di w, se prèske 2 prezidan phtk k pase la a, yo fè 2 kabès. Premye a se Michel Martelly, li fè 2 kabès nan sa k rele legalize bandi legal. E Jovenel Martelly menm prezidan gang yo, li fè 2 kabès pa l la, yon lòt pa nan legalize kesyon kidnaping nan. E jodi an, Tout moun ki soti nan lari an, w ap soti a kè kase, a kè sote. Men sa k grav la, jiskaprezan Jovenel jwenn sipò kèk peyi nan entènasyonal la pa rapò avèk gagòt ke yo fè nan tèt peyi a. Jodi a nou konstate rèy moun sa yo nan tèt peyi a, se grangou, mizè, chomaj, lavi chè, ensekirite, gang toupatou. Se sa yo pote pou nou, e nou wè gon popilasyon ki, kòm si m ta di w, ki kwaze ponyèt li, k ap gade tout sa k ap pase. N ap gade moun y ap kidnape, n ap gade moun y ap touye, n ap gade moun y ap mete nan prizon mal, n ap gade lapolis k ap bay gaz toupatou. Men jodi a tout moun konstate, lapolis lan li ekstrèmman pwisan lè se mobilizasyon pou l bay gaz, pou kraze, pou anpeche pèp la revandike. Lapolis vrèman absan chak fwa masak ap fèt nan katye popilè, notamman lakay mwen Bèlè. Jodi a nou konstate peyi a livre pou kont li. Se kòmkwa ke lè w moun nan lari se Letènèl ki pou pèmèt ke w rantre lakay ou. Alòske gon gwoup moun ki pran peyi a daso depi 7 fevriye 2021, manda yo fini. Premye kidnapè a se Jovenel li ye. Li kidnape yon pouvwa depi 7 fevriye 2021. E jounen jodi a l ap bay kidnapè yo jarèt pou yo kontinye ebyen kidnape popilasyon ayisyèn nan. Nou vin la pou n di avèk pèp ayisyen an maten an, tout mwad me a, pou rive mwad jen nan peryòd referandòm nan, nou dekrete mwa mobilizasyon. Sa vle di tout sa k ap fèt pou anpeche nèg sa yo rive nan wout ke yo vle a, nou menm n ap fè l. E sa fè nou mande avèk tout ebyen anplwaye faktori yo, nou menm nou deja asime responsablite nou pou n kanpe bò kote yo premye 2 me nan sa yo pral fè a, nou menm n ap reponn prezan. E se si tout dirijan sektè demokratik lan, tout baz yo, n ap akonpanye yo. 2 me se pral prèske menm ti bagay la. Zanmi telespektatè, zanmi entènot, se la nou kanpe ak sesyon enfòmasyon sa a. Nou remèsye w pou ekout ou ak atansyon w. Se te zanmi w, frè w, Mèt Enfo ki t ap sèvi w. Nou kase randevou demen, menm lè a, menm chèn nan, si Papa Bondye kontan. A byento.